Ok, pa gen pwoblèm. Sèlman fò w rive sou misye yo. Si w mal pase misyon sa, ou fè m pèdi lajan an frè. Li p ap ban m bravo non frè. Men, lè w ap plenyen pou yon misyon konsa, èske lajan gentan nan men m? Efikasite de levanjil. Li pa nan men nou men kòmsi fò w konprann bagay yo frè. Ok, si w wè sa baz. Bon m pa nan bagay, ou deja konnen kòman tout bagay ye, mwen m pa gen pwoblèm m akonpli misyon, men ou deja konn bagay yo deja. Kisa pou m konnen deja? Men ou deja konn tout bagay yo deja. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Men sèlman menn ou se yon nonm ou frè. Ou konn kay la ou konn tout bagay frè. Tout enfòmasyon nan men w, aprè 3 jou m gentan di madanm nan m ap ba l misyon pou ban m lajan. Sèlman bèl pou pa jwenn avè m tande. Ou men sèl sa m ap di w konnen yon misyon m mal pou akonpli deja. Yon misyon mal pou akonpli ou pa gen zam ou nan men w? Ann ale frè m. Frè Fredman, mirak la, menm Bondye k te la yè a, se li k la jodi a, Bondye Jakòb la. Matant, m fini wi. Oh, vini sa. Wi. Oh, sa vini la. Men, pitit ou genlè pa netwaye la. La de bagay, non m pa retire la. M te fè netwayaj la matant, m fini. M sot legliz wè m gentan vin bonè m wè w pa voye legliz la. E m pral fon bagay anndan chanm nan wi. Anben ok, m ap vini wi. Sè Ana, kòman w ye menm? Ah, pitit, m ka byen, m byen gras a Dye, men m gon pwoblèm. Sa fè lontan m pa wè w. Ki pwoblèm ou gen la? Ah, ou konnen nou la n poze. Pwoblèm mwen se avan yè m ap soti nan sèvis, m ap moute anlè m al kot yon moun. Men m gen 2 vòlè ki kenbe m, yo pran tout sa k te sou mwen, telefòn mwen, valiz mwen, tout bagay mwen nèt. Ebyen nan nan koute. Ey! Ah! Oh! Bon kiyès ki te pran l? Sa e pa sè Bianca kap vini an menm. Mwen gon telefòn nan men ti valiz la nap pran tande men. Di la fè poko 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 m fouye kay sa m fè m rekonèt li m pa wè kiyès li e di l wi. A m pa wè kiyès m pa ka di w anyen sèlman yo te mete kagoul, yo rale zam sou mwen, yo fin pran yo di m kouri, m oblije kouri m pa gentan wè kiyès. Kòman sa? M pa konnen. Hey! Ou pa fè anyen men wap fè vye delijans ou kite yo pran valiz la sou ou konsa? Sa w te vle m fè sè la? Yo rale zam sou mwen, sa w te vle m fè? M bay li yo di m kouri, m kouri. Ou bay valiz epi w kouri? Wi. Ah monchè pa t fè sa, ou tap gon jan pou te fè pou te pran valiz ou pat kite yo pran valiz ou. Pandan yo gen zam sou yo a sè la? Oh menm ke yo gen zam sou yo pa ka pè non. Pa t kapab fè sa. Bondye ka fè tout bagay ou pat ka tann gen bondye valiz la ba ou konsa non. Ou te sipoze kenbe valiz ou pou pat ba yo valiz la. Se ou k panse l konsa. Ou di ou pat wè kiyès ki te fè sa. Men m te wè gon fi ladan l wi m pa konnen. Li te yon fi yon gason men m pa gentan wè vizaj moun yo. Ou pat gentan wè vizaj moun yo? Non. Oh. M pa gentan wè vizaj. Sa e kòman w ye menm? Oh m konnen nou la n poze. Bon se la nan pa legliz ankò. Ah m kite legliz la m rete devan deyò a. Legliz la m abiye yon fason paske m gen yon moun m pral rankontre ansanm avè l la m pral wè. Se sa mwen m wè w chanje panse legliz ou prale wi. Ou konnen lè w pral wè yon moun ou pa ka ale kenenpòt fason kote l. M oblije ale konsa. Ou konprann? Kòm ou prese mwen menm tou m prese m ap lese w. Anben pa gen pwoblèm kòm se sou wout la m rankontre n ap rankontre ankò. Dakò n ap pale. Bye. Humm gade koze mesye epa tifi a vin plenyen ban mwen pwoblèm pa mal an koulye a la mèsi Bondye m byen kontan paske li dim li pa wè kiyès si li te wè kiyès sa tap fèm pi mal men li pa wè kiyès m byen kontan antouka lèm jwenn ansanm avèl map fèy pi mal e mwen menm lap vin plenyen ba li tanzantan depi m wè l map mande esplikasyon poum konnen lèm fèy mal yo èske li konn kiyès map fèy pi mal m fèy pase mizè paske depi yo wè moun pa al legliz yo toujou gon pawòl pou yap vin mande map konnen pa al legliz men se sa regade. M ta renmen ale wi. Alo? Kòman w ye? Anfòm? Kòman te pase jounen w? kot lan. Wi, m ap tann ou. Fè vit wi. Enben ok. Woy, gad Didou. Ou pa konn Didou? Men nou pa dwe. Oh Jerry. Kòman w ye? M anfòm. Lè w te rele m nan m te chita lakay la wi, men w konnen nou ret tou pre m te rive sou ou koulye a. Solèy la tou je cho wi. Koulye a ou pral avè m kot Sara, e pa vre? Wi, lòt bò a n pral pale. Ou gen randevou a Sara? Wi. Anben pa gen pwoblèm. Ou konnen m bay yo deja. Parece que mató está en un sitio caliente, yo no. Wi, Sara, kòman w ye? Bonswa Jerry, kijan w ye? Mwen anfòm, gras a Dye. Mwen soti nan solèy la, solèy la cho. Sa se de moun m ap pale la wi. Kiyès? M pa fin raple m non. Sara se Ana. Se sèl Sara. Yo ban m se Sara. Sara, sa se te moun m ap pale w la wi, se sè David la, paske bagay la vin parèt pi cho. Nan ou konnen, pwoblèm la leve, tout sa m te genyen, 2 zan mwen depi 2 zan mwen avèk Elizabeth, kounya m konnen m avèk istwa E menm Jerry te pale m de ou menm, li te di m konsa ou t ap vini, ou t ap fè menm jan avèk mwen, pou n te ka al legliz. Men m te di l konsa, fòk li te vini pou m te ka prezante w matant mwen, apresa pou nou te kapab al legliz la, pou m prezante w moun ki ka pran plas ou. Ebyen pa gen pwoblèm, m ka al ansanm avè w kay matant mwen pou al prezante m paske m ta renmen fè chimen ansanm avè w. Enben, Pa gen pwoblèm. Didou! Didou! Babay Didou! Didou! Babay! Hey! Mezanmi! Gad kouman m sezi, m poko janm sezi konsa. Li te koze a mesye sa wi. Lè m te di l gen tirek di m li gen Jezi, epi l gen Jezi epa l fou. Hey, epi gen kèk pitit moun nan la fèk fè l fou a, l pa okipe. Li fè kèk kache, epi yo toujou mete yo sen, yo gen Jezi, yo gen Jezi. Anvan w pale avè yo, yo gen Jezi, men li men l fou. Jezi la pa t la lè l te fou a. Hey, hey! Bon Jidou, Jidou, m kote m konn Jidou sa. Ah nan wout mwen fou, mezanmi. Hey! Kèlkeswa nasyon, pòt syèl la louvri pou resevwa sa k ap chèche. Pa gen nèg ak zam k ap bloke w nan wout pou w pa rantre. Pa gen kò brigad, pa gen kò brigad ki ka bare m. Non, non, non. Lè m telefone li. E nou fon ti tan nou la m pral di matant mwen m gen vizit tande. Matant. Wi Sara. E on moun gen ki vini deyò a wi pou m te ka ou sonje de ti di Jerry te di nou konsa li t ap mennen pou m te ka al legliz avè l la. Kounya pandan m te t ap sòti m t ap al achte yon bagay deyò a, m tou rankontre ansanm avèk yo, yo di m konsa, li tou prezante m li, kounya m vin ansanm avèk li pou m te ka prezante l pou lè m pral legliz pou m pa al pou kont mwen. Pinga Jerry sa son kouman rele bagay la li ye non. M pa kwè sa non madanm. Anben ok. Kote yo? M fè yo rete nan salon an deyò a. Non bon. Li pa pouse zòrèy li, zòrèy li pa di pou l pa tande. Jan mwen di dam sa rele a Jerry, nèg la bon sou nou. Gon bon sou nou kat menm. Li pran pòz sè levanjil li. Genlè li panse son sè levanjil li ye serye. N ap wè wi. Ann tann li. yon sèl wi li dwe ye. Wouyy! Antouka, lè w ap fè m pran swen konsa, paske w sèl mwen nan vi m. Eben. Chita. Woy! Demwazèl sa se Alan, sa se Nana. Mwen se Alan, se Nana. Ok. Ti dam nan pa pale w de mwen menm? Li te di m konsa l gen yon kouzin Jerry, ke ki pou pa konn kote ke pou l ale, pou l al legliz ansanm. Se ou menm? Wi, se mwen menm. Yon bèl ti demwazèl, wi. E Jerry, kouzin ou? Joanna, li aksepte Jezi. Anben, m byen kontan ke m jwenn ou konsa pou l al legliz. Paske se toujou legliz la pou kont li, m pa vle l al legliz pou kont li. Kòm kounye a, gon ti jèn demwazèl ki ansanm avè l. Kounye a la, m byen kontan, men yon sèl bagay m konn deyò a pyeje. Pa gen pwoblèm. Pa gen anyen k ap rive nou menm, m konnen deyò a pyeje vre men m konnen Bondye ap kenbe nou, pa gen anyen m ap ka rive nou. Pa gen anyen m ap di w paske deyò a gen yon bann ti vòlè deyò a avan yo pran valiz Sara. E vre. Wi. Menm si se menm fi genlè gen ladan l tou wi. Nan valiz Sara? Wi. M tou pase dèyè li m wè si l al legliz la jodi a. Fi, gen menm timoun ki genlè ladan l ki se toutè bagay sa yo. E nou wè. Ay! Mèsi Senyè Jezi, bon, m fin prepare m nan. Franse te di l ap pase chache m pou m al nan jèn. Bon, m verifye Bib la pou mwen byen avan. M ap tann ansyen nan. Vizaj moun yo? Non, se sou sa yo te brake, paske mwen m pa pran lari a. Fasil. Ou te wè vizaj moun yo ki te pran valiz ou a? Non, m pa t gentan wè non, paske nan moman yo te gen bagay nan tèt yo, e yo te brake zam nan sou mwen, yo te vle pran valiz la, yo te di m ale, m te just ale, m pa t gentan rive wè vizaj yo non. Ou sa ou wè fi ladan l, ou rekonèt fi a ki ladan l? E pa wè pou m di m wè fi non, m tande gen fi ladan l. M tande gen fi k ap travay avèk nèg yo, tou k ap pran enfòmasyon. M ta swete, kòm premye rantre a pyeje, paske se jèn ti fi nou ye, e gen seri de bagay pou pa di, se pou pa eseye rantre ladan l. Paske li pa bon pou nou, gen seri de bagay depi nou ta jwenn òf pou yo, pou nou refize yo. Pa gen pwoblèm, m kwè mwen menm ansanm avèk Sara, nou alèz, nou pral legliz ansanm, n ap vini ansanm. M kwè pa gen anyen k ap rive nou, Bondye ap pwoteje nou sou wout la kanmenm. M pa di w poko konvèti ou menm? Mwen konvèti deja wi men m tounen ankò paske m jwenn li l ap enterese m plis pou m al legliz paske m pa t al legliz men m konnen li menm l ap enterese m pou m al legliz. Dakò. Pa gen pwoblèm, m kontan. Mwen tou m kontan. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap prale wi yon lòt fwa ankò. Ebyen ok. Ebyen dakò, bon m kite nou deyò. Ok, ale non Jerry. Jerry n ap wè? Wi n ap wè. Ok. Ebyen n a wè yon lòt fwa ankò. Pa gen pwoblèm. Jerry, genlè fi a konn tout sa k ap pase nan lari a wi paske li di konsa yon bann ti tout yon bann pawòl bagay sa yo. Men li di li pa konn vizaj yo. N ap fè pridan wi. N ap fè pridan, fò nou regle bagay la byen wi. N ap fè pridan pou yo pa kenbe nou paske m wè yo gon jan yo pa konn anyen de mwen ansanm avè yo. Veye pou yo pa kenbe nou. Nou konn tout kòman pou nou jere kò nou tande. Pa gen pwoblèm. Hey! Bon men, bon konsa men nou tout kote? Kòman ou fè antre la? Gade, gade, gade. Kòman ou fè antre la? Kòman ou fè antre la? Gade ou bò kòm se. Te m di ti gason. Hey! Ou pa janm malad? Oh, non. Monchè, depi lè m fin konvèti a, m fin kwè Jezi nan lavi m, ou wè m kounya. Pa gen rad sal sou mwen wè kounya la, dja, bon, legliz mwen pral la. Ou pa, Bondye fè m, Bondye mete m sou moun. Ou pa janm santi anyen? Non. Yo, yo, chè. Jan w wè la patnè men, bagay yo rèd la men. Avan ya patnè men, ti polisye anba. Ti polisye anba monchè men m kwaze misye patnè men k ap deplwaye nan yon blòk patnè men a yon ledi to. Misye, yo, yo, sa, zantray. E pa ti ledi, ou wè ledi a baz, yon ledi konsa. Manman, Anèl. Non, gras a Dye. Wè kounya la gade wè m byen alèz, tout kò m an sante gras a Dye. E franse m ap tann la te di l ap pase chache m la pou n al nan jèn. Moun yo konnen m te ye a, m pa moun sa ankò. E sa k pase ou pa. M pa fè pati w la ankò. Ou pap tounen vin travay ansanm avè m ankò? Non, non, m avèk franse kounya. Avèk franse m ye kounya. Ou pa janm konn kisa granmoun yo ka fè w? Se Bondye k granmoun. Si gen pou granmoun e Bondye k granmoun. Pa gen lòt granmoun ankò apre Bondye. Men gade anlè kont ya peye wote mwen m di patnè men nou konnen ou konnen m pi gwo grad ke misye m pa gen pran fanm nan men misye men bagay sa yo gen lanmò yow bagay yo gen lanmò men depi sa patnè men m bay vag wi papa men nan bagay sa yo wi men. Mwen pase demwazèl la poko janm kwaze avèl toujou non. Mwen kwaze manzè. Pa gen lòt granmoun ankò apre Bondye. M pran mouton sa granmoun yo ka fè. Se Bondye k granmoun a. Se Bondye k granmoun. Jodi a 2 je kontre manti kaba. Se Bondye k granmoun. 2 je kontre manti kaba. Bondye k granmoun. Frè Titopi. Bondye k granmoun. Frè Titopi. Ay mèsi Bondye men franse. Franse Bondye beni w kòman w ye franse. Mezanmi Gad sa k t ap rive m. Kèt mesye. Titopi, m te di w m ap pase chache w pou n al legliz la, ou te gentan prepare a? Wi, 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 franse, m prepare m paske w di jèn nan enpòtan pou mwen, fò m al jene. Ou enterese, glwa a Dye, m kontan sa wi. Dakò, dakò, franse, mwen menm tou. Lè a gentan rive sou nou wi. E nan Bondye ki bon, e Bondye k ka met moun sou moun. Non men sa m te di w, m te di w si w swiv, si w swiv prensip yo, gade sa Bondye ap fè w a sezi. Lè wè lè m te avèk bòkò a, chak jou m abiye sal. Ki bòkò sa? A monchè bòkò. E pa yon bagay pou w janm met nan tèt ou menm. Afè bòkò a, bagay sa pa egziste non. Non non, e bon moun sal k ap mache. M pa fè kou sa la. M m bon ok. Pa gen pwoblèm. M bay m bay vag. Se wout legliz li pran. La lè l prale, ban nou nou priye pou li la, epi Letènèl va fè yon mirak pou li, èske w kwè sa Chekina? Bondye va fè yon mirak pou li, amèn. M pa gen pwoblèm avè w. M ap pran yon lòt kanmenm. Batay Epe m gen san m p ap rekile. M al fini vole, li pa jwenn poul men l ap pran pay. M ap jwenn yon lòt kanmenm. Bro kwaze m te manzè patnè m tèlman bezwen manzè la baz son bagay apa. M wè depi m jwenn a manzè la patnè men yow m pap baw manti m ap tèlman bat manzè tòg. Swaf li. Mwen tande swaf. Non monchè manzè pa ka bon sou polis mwen an menm. Manzè pa konn sa l fè a menm. M ap souse tout kran li. Chalimo m ta bezwen mwen menm. Sa pale frè. Sa raz. Genlè panse mwen kòmandan Bourras. Pral montre l. E nou k fè lalwa isi. Klè! Klè! Yo ap konn sa. Shit. Ba yo anpil la wi men. Arnold! Kanpe la!